Hola! Kòman nou ye? Byenvini nan lòt videyo. Nan videyo jodi a, nou pral wè youn nan vèb ki bay anpil pwoblèm nan sitou lè ke n ap konjige l, ki se vèb ouvir. Ok? Vèb ouvir nou te kapab tradui l pou nou an kreyòl kòm tande oubyen koute. Tande oubyen koute. Donk nou pral wè vèb sa nan 4 tan, jan ke m te deja fè l avèk plis de 3 vèb deja. Nou pral wè vèb sa ki se yon vèb ki iregilye e ki diferan lè ke ou pral konjige l nan kèk tan. Ok? Ann swiv ansanm. Premye a se presente ki se prezan. O prezan, vèb ouvir se ap eu ouço, ke nou kapab tradui an kreyòl mwen tande, oubyen an fransè j'entends. Tu ouves, ke nou te kapab tradui kòm ou tande, oubyen tu entends. Você ouve, ki se kapab ou tande, oubyen tu entends. Ele, ela ouve, ki se kapab li tande, oubyen il ou elle entend. Nós ouvimos, ki se kapab nou tande, nous entendons. Vocês ouvem, ki se kapab nou tande oubyen vous entendez. Elas, eles ouvem, ki se kapab yo tande oubyen ils ou elles entendent. Ok? Sa se prezan. M pral li pou nou, yon fason pou nou kapab tande pwononsyasyon. Eu ouço, tu ouves, você ouve, ele, ela ouve, nós ouvimos, vocês ouvem, eles, elas ouvem. Ok? Muito simples, né? Ok, ann al gade kèk fraz avèk vèb sa au présent de l'indicatif. Pa egzanp, eu ouço o que você diz. Mwen tande sa ou di a. Ok? Eu ouço o que você diz. Mwen tande sa ou di. Ok? Ela ouve bem, li tande byen. Nós ouvimos rádio Viva FM. Nou tande radyo Viva FM. Eles ouvem falar desta história. Yo tande pale de istwa sa. Tu ouves o meu clamor. Ou tande rèl mwen. Ok? Sa se kèk egzanp de vèb ouvir ke nou mete l nan présent de l'indicatif. Ann al eseye gade dezyèm tan ki se pretérito imperfeito, oubyen sa n te kapab rele an kreyòl pase oubyen an fransè imparfait. Eu ouvia, ki se mwen te tande, j'entendais. Tu ouvias, ki se ou te tande, tu entendais. Você ouvia, ou te tande, tu entendais. Ele, ela ouvia, li te tande, il, elle entendait. Nós ouvíamos, nou te tande, oubyen nous entendions. Vocês ouviam, nou te tande, vous entendiez. Eles, elas ouviam, yo te tande, oubyen ils ou elles entendaient. Ok? Se trè trè senp. Ann al gade kèk fraz ansanm avèk tan sa ki se enpafè pou nou. Ok? Eu ouvia muito essa música. Mwen te tande mizik sa anpil. Ele ouvia o som da trombeta. Li te tande son twonpèt la. Nós ouvíamos sempre essa história. Nou te toujou tande istwa sa. Pretérito perfeito, ki se twazyèm tan ke n ap pran, ki se pase oubyen pase senp. Eu ouvi, mwen te tande, oubyen j'entendi. Tu ouviste, ou te tande, oubyen tu entendis. Você ouviu, ou te tande, oubyen tu entendis. Ele, ela ouviu, li te tande, oubyen il ou elle entendit. Nós ouvimos, nou te tande, oubyen nous entendîmes. Vocês ouviram, nou te tande, oubyen vous entendîtes. Eles, elas ouviram, yo te tande, oubyen ils ou elles entendirent. Nou pral gade kèk egzanp de fraz avèk pase senp sa. Eu ouvi ele conversando com a mãe dele. Mwen te tande l ap pale ak manman l. Ele ouviu o nosso segredo. Li te tande sekrè nou an. Nós não ouvimos hip hop. Nou pa tande hip hop. Ok? Sa ki rele hip hop an kreyòl. Ok? Ann ale avèk dènye tan an, ki se yon tan ki enpòtan, ki se fiti, futuro do presente, ki se fiti oubyen fiti senp. Eu ouvirei, mwen pral tande, j'entendrai. Tu ouvirás, ou pral tande, tu entendras. Você ouvirá, ou pral tande, tu entendras. Ele, ela ouvirá, li pral tande, il ou elle entendra. Nós ouviremos, nou pral tande, nous entendrons. Vocês ouvirão, nou pral tande, ou vous entendrez. Eles, elas ouvirão, yo pral tande, ou ils ou elles entendront. Ok? Ann al eseye gade kèk fraz. Eu ouvirei a tua voz. Mwen pral tande vwa ou. Ele ouvirá o seu depoimento. Li pral tande temwanyaj ou. Eles ouviram falar de muitas novidades. Yo pral tande anpil nouvote. Ok? Sa se kèk egzanp de fraz avèk vèb sa ki se vèb ouvir. Se youn nan vèb ki sipè enpòtan nan lang pòtigèz la. Ou, li enpòtan pou ke ou aprann li, pou lè ke w ap pale avèk yon moun, pou kapab itilize l, ok? Si ke w te renmen ti videyo sa, pa bliye bay yon like, abòne avèk chèn nou an, konsa ke nou kapab grandi ansanm. E sitou, pa bliye, si ke ou gen dout, gen kesyon, ou kapab kite l pou nou nan kòmantè, n ap reponn ou nan yon tan ki p ap twò long, ok? Um abraço e até mais. Tchau!